Relatively easy to pray for on occasions of great solemnity. It's a lot harder to realize when we're dealing with real differences in our private lives and in the public arena. Bon, bishop sa li pral avèk anpil kouraj adrese yon pwoblèm ke Prezidan Trump avèk anpil lòt moun kapab genyen pwoblèm sa. Pwoblèm de, m te ka di tolerans, pwoblèm pou kapab rive nan pwen pou fè diferans ant ou menm avèk yon seri de lòt moun, espesyalman lè ou se yon lidè, lè ou se nan yon pozisyon pwofesyonèl kèlkonk pa rapò avèk pozisyon moun lan. E Bishop la la, dam nan li rive nan pwen kote ke li pral touche yon sijè ki esansyèlman difisil, sijè ki gen a wè avèk LGBT, ke mwen menm m kapab di ou pèsonèlman ke m gen pwoblèm avèk LGBT. Men m pa rayi moun sa yo. M pa rayi yo nan pwen pou m pa defann yo. M pa rayi yo nan pwen pou m konsidere yo, yo pa moun. M pa rayi yo nan pwen non plis pou m pa kite yo vin lakay mwen, ret lakay mwen, dòmi lakay mwen. Anpil Ayisyen ki pase lakay mwen nan El Paso, yo kapab temwanye de sa m ap di a. E Bishop la la tou, l ap pale de yon lòt pwen kote ke l ap adrese sektè imigran an. E nan toulède sektè sa yo, l ap mande Trump pou Trump kapab, Prezidan Trump pou l kapab genyen mizèrikòd avèk gras, pou l kapab demontre mizèrikòd sa a avèk gras sa a a kategori moun sa yo. M te ka di w, sou plan pèsonèl, si w ta ap pale m de LGBT, m t ap genyen yon repons oubyen m t ap moutre pozisyon mwen dirèkteman ke m pa an afè avèk kominote sa a. Paske jan m t ap leve, se yon bagay esansyèlman ki kontrè de jan m te leve, jan m te viv. Se nan sosyete sa a an Ayiti m te leve. Men kounye a, Bondye rele m pou m vin yon pastè. Yon pastè kounye a pa ka, lè w vin yon pastè, gen yon seri de bagay pèsonèl a ou menm ki kapab anjandre, ki kapab mete w nan pozisyon pou w rayi. Kounye a w oblije retire bagay sa yo paske kounye a se yon pastè w ye. Lè w se yon pastè, ou depase nivo pwofesyonèl la. Ou vin genyen yon konpasyon, ou vin genyen yon senpati, ou vin genyen yon bagay ke Bondye mete nan ou menm pou l ba w yon pasyans, pou l ba w yon abilite pou w konprann Bondye pi byen, e ou menm pou w kapab konprann lèzòm pi byen, e pou w kapab trete lèzòm jan ke Bondye li menm li mande w pou w trete lèzòm. Ok? Donk mwen genyen pozisyon pèsonèl mwen pa rapò avèk kominote LGBT a. Si m ta rive yon kote nan Bib la ki pale de LGBT, ki mande yo pou yo repanti, m ap fè sa. Men m p ap chak jou ap ale dèyè yo, ap anmègde yo nan kote yo ye a, e ap pozisyone yon ajanda esansyèlman ki kont yo, yon ajanda ki esansyèlman ap rayi yo. Non, m p ap fè sa. E se menm bagay la tou avèk mond imigran an tou. Ou pa ka gen yon ajanda esansyèlman ki rayi mond sa. E se sa ke Prezidan Trump ansanm avèk tout fanmi l ke w wè dèyè a la, yo vin fè fas a sitiyasyon sa a, kote ke bishop sa a, li menm, li ap pale avèk yo esansyèlman dirèkteman. Yo pral wè kòman yo menm, li, yo pral moutre li jennen kanmenm, li vrèman jennan, li vrèman, ah, se pa yon bagay m ta renmen tande nan moman sa, ki bagay fi sa ap vin di la, oh, kòman m, eksetera, eksetera, tout moun yo, ou pral, ann gade. But without unity, we're building our nation's house on sand. E si pa gen inyon, si pa gen inite, n ap vrèman esansyèlman ap konstwi kay sa yon fason ki vrèman p ap kanpe. San inite, mesaj ke dam nan vle fè pase la, san inite, si nou pa rasanble ansanm, si nou pa mete ansanm, sa n ap konstwi la, li p ap kanpe pou anpil tan. E misye li menm li vire, li pale avèk madanm ni, ou konprann, nòmalman, lè se yon prèch k ap fèt, ou ta dwe ap tande prèch la, men vire l ap gen yon konvèsasyon avèk madanm ni. And with a commitment to unity that incorporates diversity and transcends disagreement, and with the solid foundations of dignity, honesty, and humility that such unity requires. Ok, so, nan prèch la, li di ke inite sa ke l ap pale a, li mande yon pakèt bagay. Inite a mande ke ou kapab gen konpasyon, ou gen imilite nan pozisyon ke w ye a, pou w konprann diferans ke w genyen avèk yon seri de moun nan pozisyon ke yo menm yo ye a. Ah, sa se yon gwo bagay. Se vre, e m di Bondye mèsi nan kote m soti a, avèk jan de panse ke m genyen an, avèk kòman mwen menm pèsonèlman mwen vin kapab anbrase, ok, anbrase imilite sa, anbrase konpasyon sa, pou m kapab preche levanjil Jezikri a pi byen. Fòk ou sot lwen, fòk ou sot lwen pou sa rive fèt. We can do our part and in our time to realize the ideals and the dream of America. Let me make one final plea, Mr. President. Millions have put their trust in you. Ok, la li mande prezidan an pou l sipliye li yon dènye fwa e li kòmanse pale de yon bagay ki trè enpòtan. Trè enpòtan nan sa k pase la paske dam nan preche pou l di li ke gen dè milyon, dè milyon de moun ki mete konfyans yo nan ou menm. Ok, mete konfyans yo nan ou menm, dè milyon de moun. Yo fè sa, yo mete konfyans yo nan li menm, kounye a lè yo mete konfyans yo nan ou menm, yo voye yon mesaj kote ke yo mete ou nan yon pozisyon pou w kapab konprann sa w wè dam nan pral di talè la. Ann tande. And as you told the nation yesterday, you have felt the providential hand of a loving God. Dam nan fè misye sonje ke l te di nasyon an ke li santi ke genyen men Bondye ki tonbe sou li nan moman sa. Kounye a, si w panse ke gen men Bondye ki tonbe sou ou nan yon moman nan vi sa, ebyen Bondye li menm, li ta dwe ap pale avèk ou, Bondye li menm, li ta dwe ap moutre w kòman pou w renmen, kòman pou w aksepte, kòman pou w gen konpasyon, kòman pou w demontre tout bagay sa yo. In the name of our God, I ask you to have mercy upon the people in our country who are scared now. Ok, li di, ebyen, nan menm Bondye sa a ke w pale a, nan non li, m ap mande w pou w kapab Gen mizèrikòd pou yon kategori de moun ki nan peyi sa, nan menm moman sa, ki ap viv nan laperèz. E se de kominote sa yo ke l pral pale, ki kounye a la y ap viv nan laperèz. There are gay, lesbian, and transgender children in Democratic, Republican, and independent families. Donk li di, moun sa yo, yo gen gay, gen transgender, gen lesbyèn. Li di ke moun sa yo, yo soti nan tout kouch sosyete Lèzetazini an. Li di li egzakteman, li fè l sonje ke yo se repibliken, yo se demokrat, yo se endepandan, yo soti nan tout kouch. E se vre! Se vre! Genyen nan sektè LGBT a, yo pa, gen de lè m panse se demokrat sèlman yo te ye, non. Yo pa demokrat sèlman, yo nan tout kouch yo. Tout kouch nan sosyete a, anfen, se yon sosyete li ye. Menm lè sektè sa li piti anpil, men chak fanmi gen yon moun oubyen yon lòt ki deside se direksyon sa a ke yo vle pran. Ey! Li fè l sonje ke genyen moun sa yo deyò a, e li mande li pou li gen pou prezidan an genyen konpasyon alandwa de moun sa yo. Some who fear for their lives. And the people who pick our crops and clean our office buildings, who labor in poultry farms and meat packing plants, who wash the dishes after. E kounye a, li fè tranzisyon soti nan LGBT a pou l ap pale de lòt kategori moun sa yo tou. Lòt kategori, gade, w ap gade figi yo byen, figi fanmi an byen. Ok, gon lòt kategori moun tou ke nou dwe gen konpasyon, ke nou dwe renmen, moutre ke nou renmen yo, ke nou dwe aksepte yo, ke nou dwe resevwa yo. E se kategori moun sa yo menm ki ap lave asyèt, moun yo k ap travay nan otèl, moun yo k ap travay nan jaden yo, moun sa yo k ap netwaye, k ap fè yon seri de bagay. E kategori moun sa yo tou, yo deyò a tou. An se byen. E ki moutre w menm lè ou menm, ou se yon imigran ki soti nan yon sosyete ki vrèman rijid, ki vrèman strikt, pa rapò avèk kategori LGBT, gwoup LGBT a, men fòk ou konnen ke yo menm tou, yo se moun, yo menm yo gen dwa yo, ke yo menm yo ta renmen ke moun respekte, yo pa ta renmen dwa yo vyole, yo menm tou yo kapab marjinalize tou, yo menm tou yo kapab rive nan pwen kote ke akoz de sa yo ye, y ap yo jwenn maltretman, yo jwenn abi, yo sibi diskriminasyon, yo sibi rasism, rasist, tout bagay sa yo. Donk, se la nou menm, mwen menm antanke yon imigran, li vin rantre nan mwen menm ke ou dwe konsidere tout bagay sa yo, ou dwe konsidere diferans sa yo, e ou dwe chache yon fason pou rekonsilye avèk ant diferans pa w avèk diferans pa moun sa yo. Ant kote ou menm ou chita, ou pozisyone w pa rapò avèk kote yo menm yo chita e yo pozisyone yo. Wè, paske pwen esansyèl nan tout bagay sa yo, se ke w pa dwe ap moutre ke w rayi moun sa yo. Ou pa dwe ap moutre ke ou pa ta renmen wè yo egziste, ke yo ta dwe mouri. Ok? Se sa ki pwen esansyèl la, si w se yon kretyen. We eat in restaurants and work the night shifts in hospitals. They may not be citizens or have the proper documentation, but the vast majority of immigrants are not criminals. They pay taxes. Li fè l sonje ke, hey, moun sa yo travay nan nwit nan lopital, yo travay yo yo fè avansman sosyete sa, yo fè avansman peyi sa, yo kapab pa gen papye, se vre, men moun sa yo pa kriminèl, moun sa yo nan sosyete a, yo peye taks. So, genyen yon, kòmsi genyen yon prèch ke l ap voye a Trump la, pou Trump kapab moutre yon sòt, ankò m ap repete mo a, yon sòt de konpasyon. And our good neighbors. They are faithful members of our churches and mosques, synagogues, Gurdwara, and temples. E li fè yo sonje tou, li fè Trump ansanm avèk fanmi l sonje ke moun sa yo, se yon seri de moun ki nan legliz yo, yo nan sinagòg yo, yo nan tout pwen kote ke tout lòt relijyon yo menm yo ap sèvi dye yo. Donk moun sa yo, yo fè pati, an palan de imigran yo kounye a, se nan imigran yo li ye, oubyen se nan migran yo li ye, se nan refijye yo li ye kounye a la. Ke l montre ke yo fè pati entegral sosyete a, yon fason oubyen pou yon lòt, nan sa yo fè, yo fè pati entegral sosyete a. Donk kounye a genyen yon apèl ke li lanse a prezidan an, pou prezidan an kapab konsidere moun sa yo. Gen konpasyon, gen moutre mizèrikòd, moutre gras a jan de moun sa yo. Se vre, li trè difisil. Li trè difisil pou l tande mesaj sa a. E se sa k fè gen anpil moun ki pa al legliz, paske gen yon seri de mesaj ki ta la pou chanje yo, ki ta la pou ede yo nan vi sa a, ki ta la pou e yo prepare lòt vi k ap vini an. Men yo pa al legliz, yo pa ouvè Bib, yo pa vle tande pawòl sa yo, paske nan pozisyon imèn ke yo ye la, pozisyon sa yo fè yo, li jenan pou yo. Pozisyon sa yo santi yo pa nan po yo. E gen anpil moun menm k ap swiv mwen kounye a la, k ap tande mesaj sa ki ap pale de ge, lesbyèn, e ki pozisyon ke nou ta dwe genyen pa rapò avèk yo menm, pa rapò avèk diferans yo, n ap tande l tou, nou pa kontan. E pa bagay sa nou ta dwe, nou ta vle tande. Hey! Anpil moun ki pa ta renmen tande sa yo pa renmen. E misye li menm ansanm ak fanmi li, li pa t, an di, kounye a l gen dwa ap di mezanmi m pa t vin chita la m ap tande tenten sa yo. Hey! Gon lè w tande yon mesaj nan vi w, gon lè w tande yon mesaj nan tan sa yo, se yon mesaj ki rele w pou w kapab fè mye nan vi a. I ask you to have mercy, Mr. President, on those in our communities whose children fear that their parents will be taken away, and that you help those who are fleeing war zones and persecution in their own lands to find compassion and welcome here. Our God teaches us that we are to be merciful to the stranger, for we were all once strangers in this land. May God grant us the strength and courage to honor the dignity of every human being, to speak the truth to one another in love, and walk humbly with each other and our God for the good of all people, good of all people in this nation and the world. Ok. Mesaj la fini konsa. Mesaj la fini kote ke li pa sèlman fè yon demand pou Prezidan Trump kapab moutre ke li gen konpasyon, mizèrikòd, gras, e demontre li anvè moun sa yo. Men li rive nan pwen kote ke li fè l sonje ke nou menm tou nou se dè etranje. Se sa Labib di. Tout Izrayelyen yo, se sa Labib di yo, se sa Labib di nou jodi a. Nou tout nou soti yon kote kèlkonk. E li aple nou pou nou mete nou nan yon pwen aksepte etranje yo. Pou nou aksepte yo. E nou pou nou pran swen yo. Ya m pa konnen ki jan mesaj sa pral rantre nan kè yo, si yo gen kè tout bon vre. M pa konnen si yo prale, yo pral fache, yo pral pale fi a mal. Nou pa konnen. Men mesaj la preche. Mesaj la preche pou gen konpasyon, pou genyen mizèrikòd, pou gen gras, pou fè gras a kominote sa yo. De kominote ke li preche ki ap fè fas a laperèz akoz de sa k te deja preche, an palan de sa k te, sa, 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 sa Trump ansanm avèk tout lòt moun ki bò kote l yo te deja preche nan le pase kòman lè l ap vini se, se kou yon ray tren l pral pase sou moun sa yo. Ebyen, yo te preche l. Menm jan Bishop la di, mwen m ap di menm bagay la, m swete ke, m priye ke Bondye li menm, li kapab rantre nan tout moun sa yo ki vini an, e retire lahèn nan lavi yo, e mete gras, mete konpasyon, mete mizèrikòd nan lavi yo.